Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou podcast Terapi yon Trader. Yon podcast ke mwen kòmanse, mwen fè egzakteman pou m pale avèk trader, paske m konnen gen anpil trader ki ta renmen tande yon lòt trader k ap pale avè yo, oubyen ki ta renmen e tande yon moun ki konprann sitiyasyon yo, paske nan trading, nou tout tan ap viv de seri de sitiyasyon, men nou pa ka pale avèk lòt moun, paske lòt moun p ap konprann nou, lòt moun ki nan lòt field pa konprann, p ap konprann nou. E se dezyèm epizòd, premye epizòd lan, se te yon epizòd ke m kapab di ke m te just koupe nan yon apèl ke m t ap fè a etidyan, epi m tou fè l fè epizòd 1, ok? So m ap fè yon briyèf prezantasyon, paske anpil nan nou konnen m deja. Non pa m se Lee Bright. Vrè non m se Peter Brightly Joseph. E mwen nan trading depi anviwon 5 an. E avèk konesans mwen, mwen arive jwenn rantabilite e mwen arive tou ede lòt moun jwenn rantabilite nan market lan. Epi, m panse ke vwala, se sa m gen pou m di sou mwen. Nou konnen deja chèn YouTube mwen an ki se Le Bright Academy. Nou konnen sou Instagram se Le Bright Academy. Nou konnen tou sou TikTok se Le Bright Academy. Fè atansyon avèk TikTok lan. Gen yon pakèt fake Le Bright Academy, but vrè Le Bright Academy an, n ap wè ke Le Bright LLC a, li ekri nan pwofil lan. Li konekte avèk Le Bright LLC. So, byenvini. M ap fè yon fason pou mwen si ke nou kapab jwenn yon podcast pa semèn. M ap fè tan pou sa, pou m record at least yon podcast pa semèn, paske m te fè yon premye, m te jwenn bon feedback, donk fòk m kontinye fè l. Ok? So, nan podcast jodi an, e nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan, ki se pasyans nan trading. M panse ke anpil nan nou, nou tout tan ap di fòk nou pasyan nan trading, men m pa rete kwè ke nou chita epi nou vrèman panse avèk pasyans trading mande. Nivo pasyans trading mande a, m pa, bon, kòm timoun toujou, petèt pi devan m gen dwa viv kèk bagay ke m wè ki mande plis pasyans ke sa. Men nivo pasyans trading mande a, m pa jwenn anyen nan mond lan ankò, jiska, depi lè m fèt jiska jounen jodi a ki mande kantite pasyans sa. Premyeman, ou gen bezwen pasyans pou w aprann konsèp yo. Just pou aprann. Just pou aprann konsèp yo, li mande pou pasyan. Li mande pasyans pou fè erè, sètadi ke chak jou w leve w ap fè erè, men fò w aksepte fè erè sa yo pou w kapab grandi. Sa se pasyans ke l mande jis nan aprantisaj lan. Mentenan, li mande pasyans tou pou konprann sa w ap fè. Paske anpil nan nou nan antre nan trading, li pran nou tan pou nou konprann sa n ap fè a. Mentenan, jounen jodi a, avèk Le Bright Academy, mwen sanse an kèlke sòt redwi pwosesis lan pou kèk moun, ok? Men li pran nou, mwen menm pèsonèlman, li pran yon pakèt tan pou m vrèman konprann sa m ap fè. E jan m souvan di l, se ke 2 premyè ane m nan trading, se pa 2 premyè ane ke m te like 100% nan trading. M kapab di ke se 2 premyè ane, se kòmsi lè w al nan inivèsite, 2 premyè ane, like, w ap fè tout bagay an menm tan, ou pa menm, ou p ap fè anyen ki fiks. Se konsa l te ye nan trading. Epi se aprè dezyèm ane an, m di, ok, ok, bon la, fò m degaje m pran bagay sa yo serye, fò m degaje m konprann sa m ap fè. Donk, vwala, sa li mande yon nivo pasyans ki egzajere. E l mande pou pasyan ak tèt ou. Poukisa? Paske ou antre nan yon field ki diferan de lòt field yo. M pa konn si nou konn chita, nou reyalize a ki pwen ke trading diferan de lòt field. Alright? M pa konn si nou konn chita, nou reyalize sa. I mean, l ap gen pwen komen kanmenm. Paske pa gen sekrè nan fè kola. Se consistency, se disiplin, se menm bagay yo n ap di whatever field lan. Men la m ap pale de nan trading, m pa konn si nou chita nou reyalize a ki pwen ke l diferan de lòt field. Ok? Donk sa pral mande pou pasyan ansanm avèk tèt ou. E se pa tout moun ki pasyan ak tèt yo. Yo pa aprann nou pasyans, yo pa aprann nou pou nou pasyan ak tèt nou. E n ap viv nan yon mond kote ke tout moun on the go. Kisa nou wè? Nou wè ke tout moun toujou ap, sitou moun, bon, si w yon moun k ap viv nan peyi etranje, sitou Ozetazini, w ap wè ke tout moun toujou ap kouri, tout moun toujou ap kouri, pa gen yon moun ki janm chita. And sa, plis mond la ap evolye, se plis l ap pi mal. Kisa nou wè kounye a? Long contenu pa vrèman ekspoze ankò. Kounye a se short contenu, kouri fè yon 20 segond videyo sou TikTok, 30 segond videyo sou TikTok. Mwen menm m p ap janm antre nan lojik sa. Si ke m gon videyo m ap eksplike se 3 minit pou l pran, m ap fè l fè l pran 3 minit, paske m si e sèten ke moun ki vle konesans lan tout bon an, l ap rete tann. But nou ka wè ke nou ap dirije nou vè yon mond ki ki p ap montre nou pasyans, ki pa menm vle pale de pasyans lan. Paske kisa w wè, pou atire kliyan kounye a sou rezo yo, fò w di moun nan l ap fè lajan nan 2 semèn, fò w di moun nan l ap fè lajan nan 3 semèn, fò w di moun nan l ap fè lajan nan yon mwa. E se youn nan rezon ki fè ke lè moun kontakte m pou yo antre nan fòmasyon, m eseye pale avè yo, konbyen tan ou bay bagay sa a? Moun nan di a nan 3 mwa la fò m deja ap fè kòb, nan 6 mwa la fò m deja ap fè kòb. Mwen oblije pran moun nan, m retire l nan nuaj lan, m mete l sou tè. E lè m fin mete l sou tè kounye a, se li menm k ap konnen si l ap toujou pran fòmasyon ou pa. Donk, li mande pou pasyan anpil nan trading. E la m poko menm rive nan, m panse ke pwoblèm anpil nan nou ap konfwonte kounye a, avèk dosye pasyans la. Ok? So li mande anpil pasyans, li mande pou pasyan vrèman anpil nan trading. Pasyan ak tèt ou, pasyan avèk konesans lan, pasyan avèk zouti yo. Ou ka pran 3 mwa pou konprann yon konsèp, li ka pran, ou ka pran 3 mwa pou konprann yon konsèp. E sa fò aksepte l, fò aksepte ke konsèp lan, li gen dwa parèt fasil, li gen dwa parèt anpil, I mean, li gen dwa parèt fasil, li gen dwa parèt pa konplike, men l ap pran anpil tan pou konprann li, 3 mwa, 4 mwa, e sa l pral mande pou pasyan. Mentnan, kisa k ap fè w pasyan konsa? Se objektif ke w pral genyen pou trading. Mentnan, si objektif ke w genyen yo pa reyèl, yo pa atenyab, donk ou pral pa pasyan. E se youn nan rezon ki fè gen de etidyan ke rezon ki fè yo pa gen rezilta se paske yo gen objektif ki pa atenyab. Wòm pa t konstwi nan yon sèl semèn, li pa t konstwi nan yon jou. Men nou menm nou vle gen de rezilta pou nou jwenn yo se nan yon semèn, se nan yon jou, se nan yon mwa, ki totalman enposib. Èske nou la? Kote ke pasyans pral fè nou echwe anpil nan trading se nan egzekisyon. E se la ke m te vle rive an. Kisa k pase? Se ke ou backteste estrateji w, ou travay estrateji w epi w wè ke vwala, estrateji an li vrèman ekstraòdinè, ou wè ke l ba ou pwofi ase souvan. Men, ann di ke estrateji a ta fè yon mwa, oubyen, ann di, bon, m p ap egzajere, ann di ke l ta fè yon semèn, li pa bay opòtinite. Kisa ki next panse w, se chèche yon lòt estrateji. Se pa rete pasyan, di tèt ou, ok, semèn sa l pa bay, mwa sa l pa bay, non, se pito gade ki konsèp m ka ajoute pou m kapab jwenn plis opòtinite. E sa se kòmsi se mesaj ou voye di ke w pa pasyan. Se sa l vle di, se sa l ye, li pa lòt bagay. Se di w di ke ou pa pasyan lè w fè sa. Se sa w di wi, se sa ou literalman di. Kounye a, lè ke pa egzanp ou ajoute yon lòt konsèp, kisa k pase? Le pli souvan lè n fèk ajoute konsèp yo, premye semèn, dezyèm semèn, konsèp lan nice. Nou di tèt nou, se konsèp sa nou t ap chèche, se konsèp sa menm gèlè. Se lè w te vle rive pou Bondye te di w ok, men konsèp li sere egzakteman pou ou an. Èske nou la? Kisa k pral pase? Se ke konsèp sa tou, li pral gen defo l, li pral fè, li pral gen stop loss li, li pral ba w yon semèn tou l pa ba w opòtinite menm jan an. Kounye a w pral fè menm bagay lan. Epi kounye a, w ap fè bagay sa, w ap repete prensip sa chak vire tounen, sa vin fè ke w ap make pa sou plas. W ap make pa sou plas jis paske yon oubyen yon setup, yon estrateji pa t ba ou opòtinite pandan yon semèn nan yon ane ki gen 52 semèn. Donk, ou kite yon semèn vin lage w nan yon twou, e twou sa l difisil pou soti. La, ou otomatikman di ke w pasyan. Mentnan, èske se di m di moun pa chanje estrateji? Se pa sa ke m, m pa di moun pa chanje estrateji. Men gon fason pou sa fèt. Ou ka gon estrateji, ou gen data w, ou gen, ou kolekte data, ou backteste l, ou fonksyone ansanm avè l, ou gen dwa di, ok, estrateji sa pa mache avèk pèsonalite m. M pral di yon bagay trè senp. M pral di yon bagay ki, bon, ki ka parèt absid, men ou gen dwa an pwofi a yon estrateji epi w still chanje l, wi, paske ou pa match ansanm avè l, ou dimwens li pa fonksyone a pèsonalite w. Yes, li bay bon rezilta, men w pa santi w alèz, ou santi w ou pa santi w konfòtab ditou, ou pa santi w ou menm. I mean, lè m pale de konfòtab la, m ap pale de yon sèten degre paske trading an jeneral li pa konfòtab. Ok? Men ou pa ka chanje estrateji paske estrateji a te fè yon semèn li pa bay opòtinite. Sitou nou arive nan summer la, e nou nan summer, nou nan ete, se pa moman kote ke makèt lan vrèman bay yon pakèt opòtinite. Se pa moman kote ke ou pral jwenn opòtinite yo lit, lit menm jan. Pa egzanp, mwen menm, m remake ke blòk septanm, oktòb, novanm, desanm, gade, se yon bèl ti gason. Men m reyalize ke jwen, jiyè, out, se pa menm bagay la. Se pa ke m di market lan trash, but se pa menm bagay la. Men kounye a, èske pandan jwen, jiyè, out, pou m kite estrateji m al aprann yon lòt? Non, m ap rete pasyan. E se sa ke m vle anpil nan nou fè jounen jodi. And whatever si w ap itilize estrateji m ou pa, ou gen dwa ap itilize whatever lòt estrateji ki egziste. Men m vle pou konnen ke li nòmal pou fè yon semèn ou pa jwenn pozisyon. Li nòmal pou fè 2, 3 semèn ou pa jwenn pozisyon. It's a part of it. It's a part of the process. Pou gen yon jou kote ke ou pa jwenn opòtinite. Mentnan, si w mete nan tèt ou kote ke ou pral di tèt ou non, li pa nòmal pou m fè yon semèn pou m pa jwenn opòtinite, li pa nòmal pou m fè 2 semèn m pa jwenn opòtinite, ou pral kreye yon depandans de trading ki pa bon pou ou, mèt la. Gen depandans de kwakseswa, li pa bon. Li pa yon bon bagay pou depandan de yon moun, yon objè, yon bèt, whatever sa li ye, ou pa ka depandan de li. Ou pral sanse kreye yon adiksyon a pran pozisyon. E adiksyon sa a, m jwenn yon pakèt trader, m pale yon pakèt trader kote ke yo viv li. Sètadi ke li rive yon pwen kote ke si moun nan pa peze bouton buy sell lan, se kòmsi tèt li ap fè l mal. Like, li kòmanse santi ke tèt li vle eksploze. Tèt fè mal la ap pase otomatikman l peze bouton buy oubyen sell la. Depi l annik peze l sèlman tout bagay ale. E sa fòk nou fè atansyon ansanm avèk li nan trading. Nou vini nan trading pou n kapab like financially like stab but fòk nou pa pèdi tèt nou tou. Fòk nou pa pèdi tèt nou tou. E sa al fè pati de pèdi tèt lan, kreye yon adiksyon a yon bagay, ou sou wout pèdi tèt ou. Donk li pral mande pou pasyan. E tout sa, tout pwoblèm sa al soti de mank de pasyans. Paske se mank de pasyans ki fè ke ou pral pa ka tann market lan ba w opòtinite, l ap ba w opòtinite, ou pral chanje estrateji, ki pral fè ke ou pral aprann 60 000 estrateji, ki pral ba nou sa yo rele analysis paralysis, ou konn tout bagay nan mond lan, ou konn tout estrateji ki egziste, men ou pa fouti ka grandi yon kont sot la, sot Kafou Jeral, rive 3 me. Ou pa kapab. Alò ke ou plen konesans, ou konn yon pakèt bagay, ou se yon ansiklopedi nan tèm yo, ou konn tout mo, ou konn FVG, ou konn tout bagay a goch, a dwat, supply, demand. Lè w ap pale, tout moun gen enpresyon ke bon la, nèg sa, se yon ansiklopedi, se yon diksyonè Larousse, alò ke ou pa ka pran 40 soti Kafou Jeral Batay rive 3 me. Sa rele analysis paralysis. Paske analysis paralysis lan, kisa l ye, m eksplike l deja, se ke lè w nan makèt lan, chak konsèp gen yon envalidasyon. Sa vle di ke chak konsèp ou ajoute, ou gen yon, li gen yon validasyon, sa vle di w ap tann konsèp lan valide, at the same time li gen yon envalidasyon. Donk si m gen 5 konsèp m ap tann, m gen 10 bagay m ap siveye, m ap siveye konfimasyon l, m ap siveye envalidasyon l. Men kounye a si m gen 10 konsèp, m ap siveye 20 bagay. E se sa anpil nan nou pa ka konprann. Se sa anpil nan nou poko ka konprann ki fè ke chak jou nou vle pou nou gen yon nouvo estrateji akoz de mank pasyans. E resaman m ap pale yon zanmi m, li di m sa, li di m ke fòk mwen veye nan trè byento m gen dwa pa gen moun ki swiv chanèl la ankò paske m pa gen nouvo konsèp m ap aprann yo like. Paske nou a la rechèch de yon konsèp majik everywhere. Tout sa akoz de pasyans. Tout sa akoz de pasyans wi. Ou pral kreye yon depandans a egzekisyon an. Epi kounya, ou pral pa bon mentally, psikolojikman ou pral pa la. Epi, sa w tande yo sou kite trading, gen moun m ap gade yo k ap bagay, m di ya m ap swiv nou wi, men nou pral kite trading wi. E lè m di sa, gen moun ki di yo, poukisa w di sa, se dekouraje w ap, m p ap dekouraje moun nan, sof ke m wè l ap pran wout pou l kite trading. Osi senp ke sa, osi senp ke sa, m wè w ap pran wout pou kite trading. M gentan wè l, ou just, paske, remember, m souvan di nou sa, nan gwoup ke m te ye lè m te fèk ap aprann trading, nou te nenpòt 1000, like, gwoup pa m nan sèlman te gen 100 moun, nou 3 k rete, sa di m konnen tout, m konn konpòtman tout 97 lòt moun yo, bon, m pa jije tout mal, paske trading it's not easy, alright, m toujou, m souvan di sa, e pa tout m jije mal, but gen de konpòtman moun ban mwen, m gentan konnen, ok, men nan ki stad moun nan pral kite trading. Moun nan gen dwa ap frape lestomak li, non, m pap janm kite, etc. Fò m reyisi ladan, but mwen menm m gentan wè ou pral kite. Paske si se vre ou te vle reyisi, ou vle kontinye ladan, m pa ta, yo pa t ap di w men yon erè w ap fè, w ap kontinye nan menm erè an. Kijan w fè konprann ke, kijan w fè konprann ke w ap kontinye avèk menm move abitid yo, menm movèz desizyon yo pou gen yon lòt rezilta, li pa fè okenn sans. Li pa lojik ditou. Ann serye mèt la, li pa lojik ditou. Sa vle di ou konnen sa w ap fè a pa bon. Ou konnen sa w ap fè a pa bon, Men ou kontinye fè l, ou kontinye fè l, ou kontinye fè l, an esperan ke l ap gen yon pi bon rezilta. Se pa sa ki consistency. Mentnan, kounya lè nou nan market lan, mank de pasyans pral kreye FOMO, fear of missing out, sa se nan egzekisyon an, pwoblèm egzekisyon an, fear of missing out, ki sa l ye, se ke market lan gen dwa te bay opòtinite, ou pa t devan ekran w, whatever, and then ou kouri rantre. Mentnan, se la nan direksyon ou fè TP ke w kontan, se yon move bagay. M souvan di sa, se pa tout TP ki bon pou ou. Mentnan, si w fè stop loss, ou pral gen remò. Paske w konnen trè byen ke pozisyon te gentan fèt, w ap kouri rantre ladan pou l pa ale kite w, ou pèdi l. That's fine. Pwoblèm pasyans lan nan egzekisyon pral fè ke ou like, ou antre twò bonè. W ap tann yon konsèp fin fòme, konsèp lan poko menm fòme menm, ou kouri rantre. Mentnan sa k vin pase, se ke konsèp la vin enval, li vin pa fòme an kèlke sòt. M pa ka di l envalide, li pa t janm fòme. Donk ou antre yon pozisyon, nan yon pozisyon ki pa nan plan an. Paske si ou di w ap rantre apre tèl konsèp fòme, si w rantre san ke l poko fòme, se ke ou trade san w pa nan plan an. Se yon bagay trè senp. Se yon bagay trè senp, wi. Tout sa yo se mank de pasyans. Mank de pasyans fè ke ou pran yon challenge, yo ba ou yon mwa pou pase l, ou vle pase l nan yon sèl jou. Ou vle pase l nan yon sèl jou paske ou pa pasyan ase, w ap di kèt, poukisa m ap tann, like, m ap fè tout bagay sa, m ap just pase bagay la nan yon sèl jou. Mentnan kounye a, menm mantalite sa a, ou pral pran l, ou mete l, ann di ke ou eseye yon sèl jou pase l, it's fine, oh, lè w pase l yon sèl jou a menm, moun pa ka kenbe w, ou sou tout entènèt la, ou fin wè mò. Ou konprann, ou pase challenge nan yon sèl pase an, ou konprann, gonfle lestomak, poste tout kote. Kounye a, menm mantalite sa a, ou pral pran l, epi kounye a ou pral eseye fè l menm jan ansanm avèk challenge lan ou fin pase a, ou pèdi l tou menm menm moman. Gen nan nou ki pase challenge lan nan jodi nan demen nou. Challenge lan pa menm fè 24 èdtan. Nou panse m pa konnen, m konnen. Challenge lan pa menm fè 24 èdtan. Paske fason ke nou te pase challenge lan, se pa fason sa nou, non sèlman li pa t bon, sa se premye bagay, li pa t bon, ok, li pa t bon. So, kounye a la, ou gen account lan nan men w, ou di w pral fè menm bagay la, tou pou latak, boom, li pèdi. Epi menm demen ou oblije peye yon lòt account ankò. Epi vwala, bouk lan. Donk li vrèman enpòtan pou travay sou pasyans ou. Mentnan, kijan pou travay pasyans? Jan m ba nou yon pakèt tips, m ba nou yon pakèt konsèy, mete egzekisyon devan nou si nou poko ka konnen l, eseye trade mwens asset ke posib, eseye pran mwens pozisyon ke posib, eseye pran mwens trade ke, bon, m di pran mwens pozisyon ke posib. M ba nou yon pakèt tips, m di nou mete bagay la nan zòrèy nou, sètadi ke nou gen dwa pran, nou gen dwa pran plan n ap li l, nou record li, apre sa nou mete nan zòrèy nou lè n ap trade pou nou tande. Sètadi se pandan w ap trade w ap tande bagay lan, l ap ede w pa fè kèk erè. Ok, si w ap tande rete tann, w ap tande pwòp vwa w k ap di w rete tann mitigation nan, w ap k ap di w rete tann imbalance lan pa egzanp, e ke kounye a, malgre ou menm w ap di pwòp tèt ou rete tann mitigation nan, epi kounye a w pa ret tann mitigation nan, la ou gon pwoblèm. Ok, la ou gon pwoblèm. Donk m ba nou yon pakèt tips pou nou rete pasyan. Men, vrè repons lan, vrè repons lan, e m souvan ap di l, se ke gon moman ou rive, ou tèlman ap mal pase akoz de enpasyans, ou tèlman ap pran gwo frap akoz de enpasyans, ou tèlman boule kont, ou tèlman pèdi lajan, ou tèlman dezespere, alafen w fè lache priz. Wi, alafen w fè lache priz wi. Fè w lache priz. Epi se la ou pral kòmanse travay pasyans lan. Ou pral wè ke tout kraze kò w t ap fè a, li pa mennen w pyès kote. Ou pral wè ke tout sa w ap fè a la, li pa fè w fè yon pa an avan. Account pa grandi vre. Ou pa fè retrè vre. Ou kontinye avèk menm vye defo yo an esperan ke l pral bay yon better rezilta. Epi ou wè l pa janm bay better rezilta. Lè w bouke avèk tout bagay sa yo, w ap pasyan. Nou mèt kwè m, ou wè tout moun ki gen pwoblèm pasyans lan, li poko rive nan degre kote ke l bouke avèk pil vye rezilta sa yo, pil dechè sa yo, pil makak sa yo. Lè l chita devan yon miwa, l ap gad tèt li tankou yon failure. Lè l chita, lè pa egzanp, l al li moute sou laptop li, l ap gade kont li, like, konbyen kont li pase, konbyen pwòp fim li pase, konbyen kòb li pèdi. Lè ou fatige avèk tout bagay sa yo, ou p ap gen le chwa ke di non, fò m degaje m pasyan. Se pa pou san rezon nou wè ke nan yon semèn, lè m live, nou wè ke like m just relax, ou prèske mande tèt ou, èske misye ap trade? Bon, èske misye vle trade vre mezanmi? Èske misye vle pran pozisyon? Le pli souvan jou lendi, madi, m trè relax jiska mèkredi menm m trè relax, nou wè m trè poze etc. Bagay sa, pa ke m p ap trade, men n ap wè ke m yon ti jan konsèvatè. Poukisa? Like, m konnen ok, m ap rete pasyan, m ap rete pasyan, m ap kite trade la vin jwenn mwen. Just like LeBron James tou souvan di, gwo jwè yo, yo pa al jwenn jwèt la. Se jwèt la k vin jwenn yo. Nou pa konn ap gade seri de match, epi, bon, ann pran pa egzanp, yon jwè ke m pa renmen ki se Cristiano Ronaldo. Nou pa konn ap gad de seri de match, epi se wè w wè pa egzanp Real Madrid bat 3 a 2, Cristiano fè 3 gòl yo, epi w ap chèche kote Cristiano fè 3 gòl sa a, ou pa ka wè kote l fè l, ou pa ka konprann anyen, li pa kraze kò l nan match la, ou just wè l fè 3 gòl, like, menm bagay la fèt pou Messi tou. Barcelone konn ap jwe, epi w wè nèg la pa kraze kò l, nan basket se menm bagay lan. Nèg la fini match la a 50 pwen, mwen k devan map, mwen k devan laptop la, map gad match la, m konsantre, m fokis, m bay kot nèg la pase l fè 50 pwen. Se paske atlèt yo konprann ke se game nan pou yo kite vin jwenn yo, se pa pou al chèche game nan. It's the same thing nan trading. Kite setup la vin jwenn ou. Whatever strategy w ap itilize an, m souvan di sa, whatever strategy w ap itilize an, supply and demand, support resistance, razzle dazzle, ICT, endikatè, m pa bezwen konn ki estrateji w ap itilize. Men se si e sèten pandan semèn nan, gon lè estrateji a ap play out nan moman w vle l la, jan w vle l la, pafètman jan w vle l la, egzakteman kote w t ap tann li an, pou l ba w konfimasyon w bezwen yo pou w rantre. Objektif ou se la lè l ap fèt la. Se sa sèlman k objektif. Objektif ou se pa pou gade tout lè l fòme lòt estrateji yo, lòt setup yo, se pou la lè l ap fòme l la. E sa se de li m pral pale nan next epizòd la. So, m espere ke apre epizòd sa, w ap fè an sòt ke w travay pasyans ou. Apre epizòd sa, w ap konprann ke pasyans lan se yon kle enpòtan. Pa gen reyisi nan trading san pasyans. Pa gen fè lajan nan trading san pasyans. Ou pa bezwen ap fè foli pou Lamborghini, pou Dubai, pou anyen ki expensive, pandan ke ti detay ki pi enpòtan ou pa travay sou li, ki se pasyans.